Depi towo sa sou sèn, tout moun pè. Misye rele Kai Greene, se youn nan pi gwo bodybuilder rive jis jounen jodi a. Men, bagay yo pa t toujou konsa non. Kòman misye fè pran ekstansyon sa a menm? Ebyen, Kai Greene fèt le 12 jiyè 1975, nan yon ti katye nan New York. Monchè, bagay yo pa t fasil pou misye ditou depi nan kòmansman lavi l. Depi a laj de 6 an, misye te oblije al viv nan yon sant dakèy. Sant dakèy la se tankou yon òfelina, men ki yon ti jan miyò. Men, avantaj misye te genyen, se fizik li. Depi nan setyèm ane, tout moun te ka wè misye byen vini. Men, pwoblèm nan, se ke towo a te brigan, renmen goumen. Ebyen, gen yon pwofesè misye nan setyèm ane a ki wè jan l ap devlope, e lè l wè misye se yon timoun ki tèt anba, li konseye lekòl la pou yo fè misye patisipe nan konpetisyon bodybuilding pou adolesan. Nan objektif pou yo meyè kalme misye, chache ba l yon travay pou l fè. Monchè, se depi lè sa a Kai Greene tonbe damou spò fizik. E depi lè sa a tou l met nan tèt li fò l youn nan pi gwo bodybuilder ki te janm egziste. Men, piske nan epòk sa misye te jèn anpil, li potko ka vrèman lanse l. Men, nou tout konnen bagay yo pa t ap ret konsa. An 1996, ki travay ou konnen misye al jwenn? Pou l gadyen yon djim. A, misye manje l manje fè a lòt bò a. E 3 zan aprè, misye ta pral patisipe nan premye konpetisyon l e l t ap sòti premye nan konpetisyon sa a. Konpetisyon an se NPC. E lè misye parèt sou sèn nan, tout moun te ka wè, a, gen bagay la. Donk, misye te ranmase yon pakèt fanatik touswit. Nan ane k ap rantre a, tout moun ap tann pou Kai Greene vin kraze konpetisyon an. O, o! Misye fè 5 an l pa janm met pye nan kesyon bodybuilding. Tout moun ap mande sa k pase, ki kote misye fè, èske se vag li bay nèt? Ebyen, se jis ann aprè n ap vin konnen misye t ap travay pou l patisipe nan yon pi gwo konpetisyon toujou. Konpetisyon an se IFBB. E se aksyon ki pi entèlijan misye te kapab fè nan karyè l, paske IFBB a se tankou m ta di w se yon parapli ki reyini tout lòt pi gwo konpetisyon k genyen yo, tankou Mister Olympia, Arnold Classic, Legion Classic, elatriye. Donk si misye te rive travay pou l kalifye pou IFBB, ebyen l t ap rantre pami les grands. Donk an 2005, misye tounen nan NPC e li pran premye tit ankò, sa ki kalifye l dirèkteman pou IFBB a. Donk bagay yo bèl cheri! Ebyen zanmi m, sa pa t ap pran tan pou objektif misye reyalize. An 2011, li fè premye aparisyon l nan konpetisyon Mister Olympia a e l ta pral fini nan twazyèm pozisyon. Fò m di w, misye fini nan yon bon plas. Paske fini twazyèm nan pi gwo konpetisyon ki gen nan mond lan, se gwo koze. Men, se pa sa misye te vle frè m. Donk, misye al frape pi rèd toujou pou l retounen sou beton an. An 2012, li retounen nan Mister Olympia e li fini nan dezyèm pozisyon. Donk, gen pwogrè, men menm bagay la ta pral pase ni an 2013, ni an 2014. Lè 2015 rive, tout moun ap tann misye, yo di se ane pa misye a la pou l fini premye. O o, Kai pa mete pye nan konpetisyon. Tout moun ap di, sa k pase? Kot misye? Èske se mete yo mete l deyò? Monchè bagay sa tèlman bay pwoblèm, mèt konpetisyon an oblije fè yon kominike nan laprès pou fè konnen yo pa met misye deyò e yo pa gen anyen kont li. Men pandan tout rès ane a, yo pa wè van misye. An 2017, yo di, ebyen, ann fè misye yon envitasyon, paske m pa kwè gen yon bodybuilder k ap refize patisipe nan pi gwo konpetisyon ki genyen an. Epoutan, misye refize envitasyon an frè. Men, kisa misye t ap planifye menm? Èske se yon retou astwonomik li t ap prepare? Èske se konsantre l t ap konsantre l pou l vin manje konpetisyon an? Ebyen, non. Misye te jis poze l. Li pa bay okenn rezon pou sa. Men pandan tan sa yo, nou vin aprann misye sanble t ap dirije l vè yon lòt karyè. Pa egzanp, nou tande li te jwe nan plizyè fim, tankou yon fim karate, e Crazy Fist. Li te jwe nan yon lòt fim an 2011, kote misye te jwe wòl bandi. E l te menm jwe nan youn nan pi gwo seri ki gen sou Netflix, ki se Stranger Things. Men, pa gen anyen ki montre misye vrèman fè siksè nan domèn sinema a, jan l te ka fè l nan domèn bodybuilding nan. Men pandan m ap di w sa, pa gen anyen ki di misye p ap tounen nan Mister Olympia non, paske jiskaprezan, misye toujou frape rèd rèd. Di m istwa kiyès ou ta renmen tande nan pwochen videyo a. Epi klike la pou gade yon lòt videyo.